Èske sa poko rive w pou w wè laptop la tèlman full li vin lan nan men w? Kisa w fè ou menm? Ou retire mezi se fim ou te gen sou li yo nèt. Ou retire fim, ou retire tout mizik ou te gen sou li. E lè w gade ou wè still toujou full. Men jodi a m pral montre w kòman pou w kapab libere espas san w pa retire fim ou mizik ou nan videyo sa jodi a. Ann ale, san pèdi tan. Premye w pral sou klavye laptop la w fè Windows R. Lè w fini w ap fè, w ap ekri sa w wè m ekri la, paske m te gentan fè l deja. Apre sa w fè OK. Lè w fini w ap wè tout sa aparèt, w ap fè Control A. OK. Apre sa w fè Delete. OK. Mwen menm sa k fè l parèt konsa, m te gentan sot fè l talè a deja. OK. M te fèk sot fè l. Ya, apre sa w fèmen l. Apre sa w retounen sou klavye ankò pou fè Windows R. Windows R, sorry. Apre sa w pral ekri sa w renmen ekri a la. OK. Men, piske m te gentan fè l deja, ou klike sou li. Epi ou fè OK. Menm jan ankò, ou fè Control A, apre ou fè Delete sou klavye ankò. Tout nèt ap siprime otomatikman. Apre sa ou fèmen sa. Apre sa ou vin la ankò. Ou fè sa m fè a. Ou di yes. Epi lè w fini, w al gade nan espas ou, w a di m sa w wè. W a kite yon kòmantè si videyo sa enterese w. Pa bliye like, pataje. Exil se France.